Le gâteau. Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi ankò, mwen byen kontan rantre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a, mes amours, se yon prank. Ok? Yon prank, yon prank. Nou espere ke videyo sa, se li menm ki pral motive w, ki pral fè w abòne avè nou. E n ap pran ti tan pou nou remèsye chak grenn moun ki deja abòne, ki kite yon kòmantè, yon like, ki pataje. Mèsi baby, mèsi, mèsi, mèsi pou sipò ou. Mèsi avèk ou menm ki gade nou pa abòne tou. E nou espere ke nou lage yon videyo yon jou k ap fè w abòne kanmenm. Jan m di nou an, videyo jodi a se yon prank, men mwen gen yon timoun ki t ap fete 18 novanm, akoz de tanpèt la, nou pa fè anyen. Se pa pitit mwen non. Pitit yon zanmi m. Nou pa fè anyen pou li. Paske te gen anpil lapli, anpil van, moun pa t ka pran lari. Nou wè tout dega lapli sa te fè. Nou wè tout dega lapli sa fè. Li menm tiye moun sou wout 27 la. Gon bò mi ki tonbe sou kenpòt 3 machin, 3 ou 4 machin, kenpòt 8 a 9 moun mouri yo di so. Nou pa wè mò yo, men nou tande yo di yo mouri. Nou pa t ka fè anyen. Jodi an la m di poukisa m pa prank li? M wè prank sa sou Facebook, men se ameriken ki fè l. M pral fè l. M gentan soti nan wole a la, m sot achte bagay m ap bezwen yo pou m ka prepare yon fo gato pou li. Epi, pou m ka di l, pou nou chante pou li, epi pou l al koupe gato, epi pou, a vre. M pa konnen kòman l pral reyaksyone non. M ap fè l kanmenm paske li pa yon move timoun, so m pa konn si l ap fache, si l ap kontan. Mwen di nou deja, m pa konn si l ap fache. So, nou pral prank li kanmenm. Nou pral prank li kanmenm. Li fache, l fache, l kontan, l kontan. Sèlman m konnen n ap prank li jodi a. E m konnen l ap kontan lè l pral koupe gato a paske e timoun yo renmen gato chokola anpil. E m gentan byen prepare ti tèt chokola a. Wouyy! Pral gen zen dans la capitale. M gentan byen prepare ti tèt chokola la. M pral fè ti fo gato a pou li. Epi pou nou chante, pou nou bagay, fè ti zuzu, ba l kouto pou l koupe, epi pou bagay la gaye nan men l. Rete la guys, pa ale. Kontinye gade videyo a. Abòne, pataje, kite yon like. Ban nou grenn abòne a, sa p ap retire anyen sou ou, se gratis, ou p ap peye pou sa. Ou p ap peye pou sa. Ou mèt ban nou pou gratis. Li pa pou lajan, se gratis li ye. Ou mèt ban nou grenn abòne a. Epi si w gen chanèl tou, ou ka di nou remèt ou li back, n ap remèt ou li menm kote a. Ok? Ann ale, ann al prepare bagay yo. Guys, men sa m pral pase a nan blad la. Sa se blad dlo a. Men sa m pral simen ti sa yo sou li. Ou konnen l p ap ka kenbe gwo bagay dlo a. M pral mete sa sou li. Li p ap ka kenbe gwo balèn yo. M pral met sa sou li. M pran yon ti say pou dekorasyon, m pran l pou m ka mete l sou li. M ka bagay. M pè la pou l pa pete. Paske m pral retire sa sou tab la. M pral fè l chita sou chèz sa, men m pral retire chèz sa, m pral mete yon chèz plastik nan plas chèz sa pou lè l pete l, pou l pa mouye chèz la. Li poko vini non. M ap prepare sa la, m pral pase sa nèt nan sa nèt, tout chokola ladan l. Apre sa, n ap tounen. Rete la pa ale, rete la pa ale, rete la pa ale. Ban m yon like. Guys, m preske fini. M fè ladwèt mwen. M fè ladwèt mwen. M ta pral fè la sa. M pa vle pou sa pete l. M fè ladwèt mwen pito. M pase. M pase nan men m pito. M prèske fini. Momento. Roncar es una enfermedad. Pero de verdad, ¿hay alguien que ronque así fuera de las caricaturas antiguas? Sí. ¿Quién? Pues tú. Hey. Meni. Anmwe. ¿Y los índices de audiencia? En plataformas caímos otro 0,5%. ¿Y cómo nos clasificamos en popularidad? Éramos los segundos hace poco, ahora tercero. ¿Cuál es el motivo? Que ya no somos novedad. Parafraseando a Puttel, si un arco iris llegara a durar un cuarto de hora, no habría nadie que lo mirara. Bagay sa dous. La audiencia ya no siente curiosidad por saber qué pasará con nuestra protagonista. Guys, ban m montre nou. Men ni wi. Lo sabía. Todos son unos copiones. Ay! Kolangèt! Gade kote zong mwen manke gate sa. Ki zong mwen te long. Ta fè m fè travay an ven. Men ni, ok. Ok. Ya está lista. M rete yon bon ti kou, wi. M rete yon bon ti kou. Está lista. Usar nuestra arma secreta. Romance. Aprender de los grandes éxitos del cine. Kounya, m pral simen grenn sou li. Rete la pa ale, n ap vini. Men gato a, guys. Hey! Men gato chokola. Gato krèm chokola. Ay, Dios mío, kò m ap di pi, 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 pa konn kijan Gabriela pral reyaksyone anvè gato sa. So, mwen pral rele l la pou l ka vini. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Ouais. On va couper le gâteau. Kite la, Mani. On va couper le gâteau. Èske w wè jan Mani fè chèz la mouye? Èske w wè? Èske w wè? Gabo, gade kamera. E prank m prank ou wi manman. Gato a la tande. Oh, ou pa fache manman. Mi lanmen. Mi lanmen. pou l koupe le gato, mira. Tout ti tèt ou te la a gaspiye. Oh Dieu. Bon, sa w te cho pou koupe le gato konsa sèm? Oh, yo poko menm timoun nan koupe. Li gentan kouto l. Anmwey guys, men fetez la malgre m mete kouto a nan gato sa li pè koupe l. Li panse e dlo toujou. Li panse e dlo, lè l wè se pa dlo l kontan l danse guys. Men nou wè se avèk pwent kouto li menm li koupe gato l. Se avèk pwent kouto li pa nan bay mete tout kò kouto a. E sak fè w wè blad la te gentan sal li a. Mezanmi m tèlman ri, m santi m about. Timoun, mwen ri jiskaske tèt mwen fè m mal. Yèswa m pa byen dòmi. M leve avèk yon tèt fè mal, yon rim. Men m te di m ap fè prank lan kanmenm m fè l. M ri jiskaske tèt mwen fè m mal. Nou konnen Gabriella pa reyaksyone kòmsi li pa reyaksyone ni mal. Okontrè kontan e ri l ri. Li di jan l te wè gato sa t ap souke a fò l ta gentan wè se yon blad dlo. Wouyy timoun m ri jiskaske tèt mwen fè m mal. Men mwen te achte yon lòt ti gato paske m pa t vle pou l te pase konsa epi m fin prank li epi pou l pa t jwenn anyen pou l te amize li. Ou konprann e te yè fèt la. M te achte yon lòt ti gato bagay sa yo. Yon ti gato, yon ti bagay, yon ti bagay nòmal, yon ti bagay senp. Epi li koupe, li amize l avèk lòt timoun yo epi fèt la fini. Guys, m tèlman ri, m pa gen vant tèlman m ri, m pa t janm panse si m te mete tout dlo sa nan blad la. Blad la mouye tout chèz yo malgre m ranje yo yon jan, m met yon chèz plastik pou lè l koupe l, kòmsi dlo a pral bay, pou l pa t rive sou chèz yo, m gen kenpòt 2 chèz ki mouye. E nan moman la pa menm gen solèy. M ap pote yon lòt pi bèl prank pou nou ok. Pa bliye abòne a chanèl la, pataje, kite yon kòmantè, di nou ki videyo w ta renmen nou fè, n ap fè l. Baww!